ekstrèmeman konplike e difisil. Donk, lè w rive nan nivo w ap kite lekòl paske w tèlman grangou ou pa ka chita sou ban, se pa yon bagay ki fasil non. Donk, men malgre tou, mwen te toujou pèsiste. E lè m te pran desizyon pou m ale Brezil, m pa t pran l paske m te anvi al fè touris. M pa t pran desizyon sa paske m te anvi al konn Neymar oubyen al konn Brezil. Men m te pran l paske m ta pral chèche yon lavi miyò. E malgre sa, nan wout pou m te ale Brezil, bagay yo pa t osi fasil. Dòmi nan wout plis yon semèn, pa manje, pa benyen, bagay yo pa t fasil. E lè m rive, mwen menm, tankou tout dyaspora, lè m ap pati, m kite Ayiti avè ti chemiz manchon kouri, byen fre, m fè foto. E lè m rive kounye a, m al nan refijye. Pou moun nan fè eksperyans sa deja? Petèt non. Refijye tankou yon kote lè w rive yo depoze w. Ou poko gen kay pou dòmi oubyen yon kote pou w enstale w pou kò w. Yon anga ase souvan tout kote la. Wi. Kote tout moun menm kote. E nan refijye sa m te ye a, se te yon espas ki pa t gen seramik konsa, oubyen ki genlè te gon seramik men afòs ke li itilize anpil yo vin leve, pousyè. E mwen menm m pa t gen chans pou m te gon ti matla. M pran woulib bò kote yon nèg ki gon matla, matla ekstrèmeman sal. Malgre sa, misye pouse m, li di, li pa nan rans a moun, Ayisyen renmen pete. Li pa dòmi a moun. M jwenn yon dam ki te ban m yon dra, paske m te gon frè m ki te ansanm avè m, yon ti dra tou piti. Nou ouvè yon pwent atè a, nou kouche, donk nou voye lòt pwent lan sou nou pou n ka dòmi. Donk li pa t yon eksperyans ki te fasil. Men tout lè m te nan nivo sa a, te gen yon grenn bagay ki te nan tèt mwen. E lefèt ke m pase yon anfans ki difisil, m di, a, m abitye a mizè. M pa fè sa. E mwen aksepte pran tout soufrans sa a, e sa pa t fini. Lè m rive Brezil, m gen yon lòt soufrans ki te osi di, paske tout moun di m, monchè, pa bò isit, pèsonn moun pa ba w travay ki pwòp. Se travay ki sal Ayisyen fè. Sa te strese m paske m di kèt, kisa sa vle di? Men kòm etandone m vini, e kalite akèy oubyen jan m te ye a, li te bokou pi bon ke jan m te ye nan refijye an. Pe enpòt ke m pa t jwenn bon kalite travay, mwen pa te. E m te kontinye viv avèk yon vizyon ki se eseye transfòme sa moun yo ap di m nan nan yon lòt reyalite. E apre 1 an m fè ap fè travay yo rele travay ki sal la, yo t ap di m ke yo blan yo pa bay Ayisyen bon djòb, se mwen ki bay blan yo bon djòb ke yo di yo pa bay Ayisyen. M fè sa se pa paske m te gon goud. M soti lakay mwen, a kòb m te genyen an tout fin pase nan wout raketè pran. M te gon sèl ti tenis m te vin avè l anvan m rive l gentan chire. Pou m ka kontinye fè rès jou yo, se dam kote m te ye a, se travay la ki te peye kay la pou nou ki vann m yon sandal kredi, paske pa t gen kòb. E erezman, konpayi sa te tou ba nou manje. Donk, mwen te fè tout eksperyans sa yo e tout sa m kreye jodi an, mwen pati de zewo. M pa prete yon goud labank. Anpil jèn m konnen, sitou jèn gason, nèg la di w, a, nèg pa p lage kò yo nenpòt fason non papa. M pa dwe konn afè m menm. Sa se yon pèsepsyon, moun sa yo chwazi viv yon fason. Y ap viv nan lòt mond pandan reyalite yo li yon lòt fason. Yon grenn bagay mwen toujou fè e m toujou, mwen toujou jiska mentnan m konsa. M pa gen kòb, m di m pa gen kòb. M grangou, m di m grangou. Pe enpòt sa yon moun panse de mwen, mwen m di l. E sa pèmèt mwen goumen ak lavi a chak jou. M te konn dòmi nan yon ti pyès kay an tè, e sa k sou li a tif yo, nou konn reyalite sa? Wi, wi. Ti pyès kay sa a te gen yon ti kabann an fè, mwen te fè l. Mwen te soude ti kabann sa a. Pa twò fi nan kò m paske m pa twò fò nan soude non. Monchè. Donk, reyalite sa a, m te gade l chak jou. M te viv li chak jou. Men pa kont, m konn deplase avèk yon ONG ki rele Plan Ayiti. Lè n al dòmi nan yon otèl, swa Montana, Caribe, m konn pa vle vini. M santi m dous. Dra yo pwòp. vètyè, ou gen rimòt, televizyon, plat. Men chak fwa yo di m jou a rive pou n ale, m anvi kriye. Paske m konn lakay pa m. E sa te kreye yon bagay ki nan tèt mwen. Men poukisa sa k ap bay van fre a yon jou mwen m pa ka genyen l? Moun ki genyen l yo se moun yo ye tankou m. Donk a chak fwa yo sòti ansanm avè m, m wè melon sou tab, mandarin, pakèt bèl fwi ba yo santi bon. Lè m ap manje yo, m di mesye, lakay pa bon non. E lè m rive lakay kounye a, m kontinye ap panse sa m t ap manje yo, m di wow, m pa t gen mwayen m te met nan valiz m te vin avè yo. Kounye a li vin fè m ap viv yon pwòp reyalite m e di non. M gon bagay pou m fè. Fò m soti nan nivo sa m ye a. E se sa k fè, lè n gen pitit nou, nou dwe fè l wè bon bagay. Fè l reve bon bagay. Menm lè nou pa gen bèl kay, men on jou, fè l deplase pou l kanpe nan vwazinay la pou l ap gade kote bèl kay yo ye. Pou l aprann reve ke kote l ye a, fòk li travay pou l soti. E se youn nan chans mwen menm mwen te genyen, viv pandan 2 jou yon bagay ke m pa t janm genyen depi lè m te fèt. E sa ede m a chak fwa m di. Ou kwè w ap ka jwenn pòt pou sòti nan sa w ap travèse a? Men gen yon bagay m vle w sonje. Ou pa poukò w non. Gen moun ki ap pase plis ke sa w ap pase a wi. Moman difisil sa a ou menm ou twouve w la, gen moun ki te pase bokou plis ke sa wi. Men youn nan bagay k ap mete w deyò nan sitiyasyon difisil yo, se mantalite w. Se fason ou konprann e jere sitiyasyon difisil sa a, se li k ap detèmine demen an. Ou chèche travay, fè l. Si w ka monte yon ti biznis, menm lè l piti, 10 dola, 20 dola, 30 dola, fè l. Piga w janm di lavi fini. Paske toutotan w gen souf la, kèlkeswa maladi w te soufri, kèlkeswa pwoblèm ou t ap travèse, gen espwa. Kontinye goumen. Yon jou, lavi w ap chanje. You guys, I want you guys to constantly, constantly, constantly be trying to evolute. As far as creation, being creative in thought, being like living life like a dream, you know? Like as far as you are the actor in your own movie. You get what I'm saying? And you are the person that you desire to be. Purpose. No one can create your purpose for you. No one can tell you who to be. So in purpose, you have to create your own purpose. And in evolution, you have to evolute towards that purpose. It's easier to live when you have goals to meet. You understand? If you have goals to meet, then you don't feel voided and you understand why every day you're looking at this person in the mirror, because that is the cool part about the game. You get to be anybody you want to be.